Sèl chans pa t jwenn nan lavi m se te jwenn fanmi mwen genyen. Chaplèt te mete m alabri zafè moun pou m pa t manyen. Manman m se te poto mitan ki t ap rale zòrèy mwen. Pa t sitire m lè m fè sa k pa sa, li fè m fòje rèy mwen. Malgre sa m manke anpil pandan m pa t leve tèt mwen. Li fè m konnen lè granmoun pale pou m pa leve tèt mwen. E l fè m konnen depi m gen rezon m pou m pa bese tèt mwen. Bay verite menm lè m enplike se sèl Bondye ki mèt mwen. Timoun kounya deteryore men se pi gran yo k lakoz. Yo ba yo sèks, gwòg, dwòg sou tout fòm san okenn poz. Genyen yo fè tounen byen mèb fè yo. Cheri! Sa madanm mwen gen lan konsa mesye? Cheri ann ale non! Ah, non mesye. Oh, ale. Ou gentan fini nèt? Sa tèlman tann ou la cheri. Ou fè lan konsa? Oh, bon, bon, talè, talè. Ti Woz! Talè, ou konnen fò m pral pou mwen. Lè m di l madanm. M ba l tanpri. Men mwen, madanm. Men m ap sòti, ou konn tout bagay pou fè. Pa gen pwoblèm, madanm. Kay la nan men w, veye Manora pou mwen, fè tout bagay pou mwen nesesè. Ok, madanm. Ti vizit la k te la, bon, m pa wè li. Si w ta wè l vini, pran kay pou mwen, tande. Dakò, manman. Pa bliye, nou gen de timoun nan kay la ap leve, ok? Wi, madanm. Kiyès sa nan? Kòm m te pale w deja pou ti delenkan ou tonbe kounya e devan pòt lakay mwen mete kounya. Gade, gade. Tann, tann. Sa se e pa dam nan? Talè, talè, ban m di w. Yè swa te mete l deyò. Non, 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 non. Li pa t ka dòmi atè a. Tankou sa, se dò bagay m dòmi kounya pou w bay delenkan dòmi sou li. Kòman, kòman w aji avè m Cheri, m ap lave, m ap lave. Li lave, li pran solèy. Depi lave l pran solèy. M kwè tout mikwòb ale, m pa bezwen fè sa. M prese la. Prese vit rapid demaske w devan kay mwen. Tande sa m di w? Prese vit rapid. Ann ale, ann ale. Yon sèl timoun konnen m gen nan kay. Prese vit, pa kite m vin jwenn ou la. N ap vini. N ap vini. Ou ba delenkan, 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 delenkan. Mesye, gade mesye Fernando byen fèmen pòt. Oh, se pa Wawa? Banm pran sa. Woy, Wawa, fè yon ti tann mwen. Fè yon ti chita la pou mwen. Wawa, vini pou m ka al netwaye, m ka chanje rad sou. Ann ba yo love ak atansyon. Ba yo lebra, oryantasyon. Chita la. M pral bay manje a pou w tande. Paske timoun jodi, granmoun demen. Ou wè timoun mwen yo, yo p ap leve menm jan avè m. Ou santi w lè w fè on timoun, apre sa ou jete l. Kijan w santi w lè w gen on timoun ki ret avè w w ap maltrete l? Kijan w t ap santi w si w te timoun, pi gran ap meprize w, di w pa gen plas nan sosyete a, nan lari yo lage w. Timoun jodi, granmoun demen, se yo ki espwa n demen. Ba yo lanmou, ba yo lanmen, akeyi yo ak de men. Ann mete yo sou bon chimen, pou yo ka konn mal ak byen, ann montre yo chimen renmen. Wawa! Ou renmen manje a? Ou renmen l anpil? Genlè kote m te wè w atè a, genlè se la ou te dòmi yè swa? Wi. Se vre? Ou pa t pè? Se madanm nan ki te ban m dra pou m kouche atè a. Si se pa sa, m t ap dòmi atè a wi. Se vre, madanm nan bon moun anpil wi, kè l sansib. Men se mesye a ki yon ti jan baay, ou konprann? Tande. Finalman l ap aksepte w wi, paske se konsa l ye. Se pa w pa manje bagay sa yo, ou pa renmen tomat, ou pa renmen zonyon? Ah, ok, dakò. M ap pot ji pou ou tande. O Julie, chak lè m wè m pase nan zòn nan, w ap pede move, w ap pede, sa w gen w fache konsa, sa w gen w move konsa? M pa konn si se chans mwen. Chak kou m ap pase nan lari a, m toujou ap wè de seri de vye bann pòv. M pa, m wè yo tou sal, yo tou santi, m pa ka pran sant yo menm. Wè Julie, fò pa konsa non Julie, lè w te ba ti gason an kout bwa nan tèt la, kè m te fè mal wi, ann al mande l padon. Sot kò sou mwen tande tifi, pou m al mande l padon, ou ta pou m kote m pral mande l padon an. Julie, apa w pral, apa w pral, ann al mande ti nèg la padon, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale, ann ale. Men manman, men manman, men manman. Dimos, men manman, men manman. Mwen mizè, madam. Anbouteyaj, yo ap pale anbouteyaj. Wi, mami, mami. Oh, Wawa, cheri. Kòman w ye gason? Ti Rose. Mèsi, madam. Ah, m wè gason nan kay la wi, felisitasyon. Wi. M wè l pwòp. Ou ba l manje? Wi, m ba l manje, m fè tout bagay pou li nèt, madam. E ou menm, kòman w santi w? M anfòm, wi. Li pa bay pwoblèm? Non, li pa bay pwoblèm. M wè l byen janti. Wi, janti, l obeyisan. Se sa. Wawa, kòmsi m konnen m t ap vin w la, cheri. Ou Rose, felisitasyon, mon amour. Dakò, madam. M pote yon bèkàn pou ou, wi, boubou. Ti Rose, ah, Ti Rose, jwèt nan men w. Pa gen pwoblèm, madam. W ap montre l kòman pou l fè l pou mwen, jis pou l pa tonbe, ou konprann? Ok, madam. Ou konprann, mami? Ou bezwen youn tou, cheri? Ah, pa gen pwoblèm, boubou. M ap achte youn pou ou. Men, ou kapab monte sa, ou menm avèk Wawa. Tande? Sèl chans pa t jwenn nan lavi m se te jwenn fanmi mwen genyen. Chaplèt te mete m alabri zafè moun pou m pa t manyen. Manman m se te poto mitan ki t ap rale zòrèy mwen. Pa t sitire m lè m fè sa k pa sa li fè m fòje rèy mwen. Ann ba yo love ak atansyon. Ba yo lebra, oryantasyon. Edikasyon ak pwoteksyon. Paske timoun jodi. Ann ale, ann al mande l padon, ann ale, ann al mande l padon, ann ale. Wi, madanm. Men ba l tanpri. Men mwen, madanm. Bon m di w non, èske w te bay Wawa manje l deja? Wi, m ba l manje, m ba l ji. Bay depi maten lè m te vini an? Non, m te ba l manje nan midi a. Ok. Ok. Wawa, kòm m konn timoun renmen sirèt, vin ba l ou. Kòm m konn timoun renmen sirèt, e nan bòs la, l achte yon ti sirèt. Dakò? E devan boutik sa m konn wè ti nèg sal la ap mande wi, e devan boutik sa m konn wè l. Oh, se pa li menm sa? M wè l sanble avè l wi. Ranje kò w, ou pa wè lòt ti gason se yon vye ti gason l te ye, ou pa wè li menm nan se yon bèl ti gason l ye? M wè l sanble avè l wi, m pa konnen, pero m wè l. Antouka m wè l sanble avè l. Men papa m! Men papa m! Ti Rose men la! Pou li kontan wè papa l. Bonswa mesye Fernando. M anfòm wi. Papi! Anfòm, anfòm, gras a Dye, ou menm. Anfòm, e ou menm? Ou te manje? Ou manje? Ou manje? Se ba ok? Wi. Ou Kòm ou vini, m pral met sa anndan, paske m bezwen ale fè yon bezwen la. Ok, cheri. Ou konprann? Ou pa t mande m enpe dlo? Wi, fè Rose ban mwen. Ti Rose, kote dlo? Oh, m pote dlo. Pa non, non, cheri. Manman, atansyon cheri, atansyon mon amour. Sa pa fè anyen, sa pa fè anyen, sa pa fè anyen cheri, w ap pran lòt, e donk papi, pran lòt pou mwen Rose, tanpri cheri. Rose, wè madanm nan dèyè? Li nan chanm nan? Bon m di w, pandan m t ap soti maten an, m te wè ti delenkan devan. Kòman w wè madanm mwen avèk ti delenkan sa? Kòman w wè l? Ebyen, jan m wè l ap bouje avè l la, mesye Fernando, eskize si m di w sa wi, m pa wè li mal bouje avè l non. Rose, ou pral gen pwoblèm avè m wi. Non, mesye Fernando, ebyen, ou pral gen anpil pwoblèm avè m. Non, non. Ebyen, ok, mesye. Tande, ou pral gen anpil pwoblèm avè m. Ou konn sa k fè sa? Wi. Ou se yon moun ke m konsidere anpil, w ap travay avè m lontan. Ou wè ti jenòm sa a? Ou wè jan m ap envesti nan kay la, m ap depanse nan kay la? Ti delenkan sa p ap anndan kay la. E nenpòt sa, Lalou dezobeyi madanm. Fè ansòt ke pou m pa gen pwoblèm avè w. Delenkan sa p ap ret anndan kay la. Tande sa m di w? Wi, mesye Fernando. Mesye Fernando, mwen achte yon bèl ti bekàn pou ou. Bekàn? Wi, yon bèl ti bekàn. Bon, se ti motè w ap fè non? Non, se vre wi, l achte yon bèl ti bekàn pou ou. Ay, se fyèl mwen pou madanm mwen ta pase avèk li. Wi, paske aprè midi a la, m pral moutre Wawa m te gen bekàn. E pa pou m pa gen pwoblèm avè l. Se konsa bagay yo ap fèt andedan kay la. Kite m rele l pou m pale avè l, pito m pa konn kòman sa ap fèt. Chérie! Mon amour! Cheri eskize wi paske m gon bagay m pa konprann. Paske m vini m avèk telefòn nan men e m rele w ankò telefòn nan nan men m. Kòman èske tout bagay ap byen fonksyone tout bagay pap byen fonksyone? Tout bagay byen mache? Men boubo, si m pa gen anyen m ap fè, m sipoze gon telefòn nan men m tou? Poukisa? E se konsa bagay yo ye? Bon, poukisa? Èske gon bagay? Èske w tande gon bagay? Kisa w panse? Non pa gen anyen cheri. Ou panse m pa t ap konn sa k fèt nan kay la? Tout sa k ap fèt nan kay la ou panse m pa konn? Ou konnen m pa konn sa k ap fèt nan kay la? M konn tout bagay. Ti Woz!